Mezanmi kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen konnen nan moman an nou pa fin anfòm, paske depi w se Ayisyen, nan minit sa ou pa ka fouti di m ou anfòm. Paske jodi an fè 9 jou depi nou pran yon kou, yon gwo kou, yon kou ki brile, kote ke nou pèdi yon gwo atis, yon gwo potorik gason nan biznis lan, nan mizik ayisyèn nan. Kidonk se te frè nou, Michael Benjamin, ki fè pli de 20, 20 tan a 21 an, ap leve drapo nou byen wo sou kat kwen lemond, k ap reprezante nou jodi an, ki di adye. Kidonk, kòdoleyans ak tout fanmi, tout zanmi, tout fanatik Mika. Tout moun ki te toujou konnen enpòtans atis lan. Tout moun ki te toujou ba l valè l, nou voye kòdoleyans pou nou tout. Jodi an se pa sèlman fanmi Mika, madanm ni, pitit li, papa l, manman l, espesyalman k pran kou, men se nou menm Ayisyen k pran kou. Paske Mika fè de meyè de li menm, jis pou l reprezante chak grenn Ayisyen tout kote l pase ak drapo sa. Paske chak lè ou wè drapo sa nan kou yon atis, li reprezante Ayiti, li reprezante tout Ayisyen an jeneral. E jodi an, se yon fè nòmal pou nou di lemond ke nou santi kou a brile nou. Men travay la p ap kanpe, paske n ap kontinye. Jodi an, gen 2 rezon ki te fè m pran inisyativ pou m fè videyo sa. Se te voye kòdoleyans pou tout fanmi Michael Benjamin. Voye yon gwo big up, gwo respè pou tout atis ayisyen nou yo. Pou nou di yo mesye bon bagay, felisitasyon pou mesye nou gen 20 an, ki gen 30 an, ki gen 25 an sou sèn nan, k ap fè nou danse lè kè nou kontan, k ap soulaje nou nan moman ke nou atriste. Se a felisite mesye. Felisitasyon mesye. Si m ta pran pou m site non, m panse videyo a t ap twò long nan men m. Men m felisite tout mesye nou yo ki nan mizik ayisyèn. E jodi an, dezyèm rezon an, se pou m vin anonse nou aparisyon premye mizik mwen ak tout videyo ki gen lontan ke mwen te toujou ap anonse nou ke m te gen pou m pote pou nou. Mizik sa ke m ap pote pou nou an, se yon mizik ke mwen fè. Mwen ekri pou Ayiti depi ane pase. Fas avèk jan konjonkti an ap dewoule, m te wè se te enpòtan pou m te pran plim mwen, menm jan m ekri mizik, m ap kriye nan mizik pou fanm ki ale, pou fanm mwen ta vle genyen. E mwen wè se te enpòtan tou pou m te ekri mizik sa pou Ayiti fas avèk jan konjonkti an prezante jounen jodi an. Mizik sa, se yon mizik, m panse aprè n fin tande l, se yon tas kafe, nou pa gen anyen ke n ap tann, se tann midi pou n pran manje an. Kidonk mwen, rezon ki fè m pa t janm lage mizik lan, se paske m pa t vle pote mizik lan pou nou san videyo. Mizik lan fini depi ane pase. Novanm sa fè 1 an, depi tou le 4 mizik yo fin sequence, tout bagay fini, m ta gen kèk moun m t ap bay tande. M potko vle lage, paske m pa t ap lage san videyo. Paske m vle fè videyo tou le 4 mizik yo. Men mizik sa, li filme depi mwad septanm ki sot pase. Rezon k fè l potko ka filme li menm, se paske m pa t vle filme mizik sa, sanzavwa ke m pa t gen drapo sa. Tout zanmi m te mete tcheke pou mwen pou m te jwenn yon drapo Ayiti, m pa t ka jwenn li. Paske m pa t deside fè videyo mizik lan san drapo a. Lè m te fin kontakte yon zanmi mwen, li te ban m referans yon lòt moun, epi moun nan ta pral di m, monchè, m jwenn drapo a achte pou ou, èske m mèt achte l? M di achte l, peye l, ban m adrès ou m ap vin pran l. Ebyen se konsa nan mwa dout ki sot pase la, zanmi an te achte drapo sa pou mwen. Ebyen, premye, dezyèm semèn mwad septanm, videyo a te kòmanse choute ansanm avèk drapo sa nan kou m, ansanm avèk drapo sa sou mwen. Kidonk, se drapo sa k fè videyo mizik lan pa t ka choute. E jodi a m vin di nou, mizik lan sanse, videyo an prèske fini, tout bagay prèske fin fèt, gen revizyon k ap fèt, gen lòt ti bagay k ap fèt, gen lòt ti frechè n ap mete nan videyo a. Se sa k fè n pa jwenn videyo a nan fen mwad oktòb la la. Men nan mwad novanm lan k ap vini la, nou kwè semèn k ap kòmanse la, demen lendi an, se dènye semèn mwad oktòb la. Nou kwè apati de mwad novanm lan k ap antre la, n ap jwenn mizik lan ak tout videyo l. N ap jwenn lyrics lan sou YouTube ak tout videyo l, e n ap jwenn mizik lan tou sou Instagram, n ap jwenn mizik lan sou Facebook. Mèsi pou tout zanmi ki te toujou ap repwoche m. fas avèk talan ke yo konnen m gen, kapasite ke yo konnen m gen, yo konnen m ekri byen, e yo konnen m gen yon vokal ki kapab chante. Yo konnen ke mwen gen kapasite jis pou m ta ofri tèt mwen, ta patisipe nan mizik ayisyèn nan. E ki te toujou ap repwoche m paske yo wè tan ap pase m pa janm ka pote manje yo pou yo jan ke m toujou di l lan. E mwen di nou mèsi paske nou te toujou ap kritike m konstriktivman, ki pa t ap kritike m destriktivman. Se yon gran plezi pou mwen. E mwen di nou mèsi. San nou, jounen jodi a, motivasyon ke m te genyen, jis pou m te wè se enpòtan, pou m te sakrifye m ane pase, pou m te pase 14 èdtan nan bis akote m ap viv lan, aprè pou m desann bis, pou m pran tren, lè m fin pran tren pou m te pran taksi, pou m t al sequence mizik sa yo, paske nan milye kote m ap viv la, pa t gen studio, sitou ayisyen, jis pou m te ka travay mizik yo. Se sa k fè, ba yo pa t ka vin rive jwenn nou, men se pa volonte k pa t genyen. Men lè m te jwenn twòp kritik, mwen te oblije fè sakrifis lan, jan ke m di nou an, pou m te fè 14 èdtan nan yon bis, pou m sòti, e lè m fini pou m desann pran tren, aprè tren pou m pran taksi, jis pou m te antre nan studio, e pou m te ka rive sequence 4 mizik sa yo. Se gras avèk nou. Jodi an mwen di nou mèsi pou nou menm ki te toujou ap sipòte m, e mèsi pou ou menm ki te toujou ap rive, reve pou mwen bay le meilleur de moi menm. E san nou menm, jounen jodi an mizik sa yo pa t ap ka fini, e pou m ta vin anonse nou aparisyon premye mizik mwen ak tout videyo. E mwen ap di nou, aprè mizik sa, nou kwè 2 mwa ou 3 mwa aprè, n ap jwenn lòt, n ap jwenn yon dezyèm mizik ak tout videyo, ki se yon mizik love. E paske si mwen, paske fò m ba nou l en dous en cho, m p ap ba nou l cho nèt. E m panse aprè nou fin tande mizik sa, ke m pral lage la nan mwad novanm lan, ou menm ki te toujou ap sipòte m pral kapab wè reyèlman ke Maestro MP afè paw la gen bagay nan krann tèt li. Paske pou zanmi ki konnen m, ki pwòch mwen, konnen m pa kenbe plim pou m ekri pou ekri. Paske lè m ekri, se yon trajedi. Ou konprann? Lè m ekri se yon pwoblèm ak tout solisyon. Kidonk, mwen di nou mèsi. Pou ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, al abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an pou ka jwenn tout bagay nou pral pote pou ou. Manje a fin kwit nan kizin nan, nou pral drese l, ret tann pou jwenn pla pa w la. Se te zanmi pa w, konpozitè pa w la, chantè pa w la, ekriven pa w la. Jan ke nou konnen l sou non atis lan ki se Maestro MP, afè pa w la. Hayt! Ret branche, tann bagay yo.